montre nou kòman ou kapab retire spam sou telefòn ou, sou kont YouTube ou. Jetro Monique, videyo sa se pou nou. Ke m kwè nou pral konprann ke pou nou gade kòman ou ka retire spam. Menm si nou tande videyo a te kòmanse, men se pa fòt mwen. M potko pale, m t ap chache konnen sa pou nou. Ok, premyèman, sa ou gen pou al fè, ou gen pou ale nan Chrome. Ou ale nan Chrome, ke w ap verifye sou panntaj la, w ap konprann. Swiv avèk atansyon, epi w ap konprann. Ou ale sou Chrome. M ap ouvri Chrome mwen. Ok, pandan m ouvri Chrome mwen, m prale nan ba de rechèch la, m ap tann li fini konte. M prale nan ba de rechèch. Epi, ok. M ap mete YouTube. La ou deja wè l, YouTube. N ap tann li konte. N ap tann li, n ap tann li, n ap tann li, n ap tann li. La l ap konte. E lè w fini, ou prale nan, nou pa konnen, n a kite kòmantè pou mwen, di mwens n a ekri m prive, sa ki gen nimewo. Pa gen pwoblèm. Tchaw.